Bon, mesdames et messieurs, les super fans, les super branchés de J'aime Haïti. Pandan m ap fè yon ti pwomene la, pa bliye ke m te di mwen nan Meksik. Pandan m ap fè yon ti pwomene, e gen yon wout m wè yo fè la. Ou te kab di se yon pon, men se yon wout anlè yo fè, men se pou pyeton espesyalman li ye. Epi pandan m, bon, m ap montre nou l, vwala, se konsa yo fè li. Yo fè l pou pyeton, espesifikman pou pyeton epi pou siklis tou. Moun ki ap kouri bisiklèt, yo ka pase ladan l. Se de, se moun a pye epi bisiklèt ki ka pase ladan l. Men, menm poubèl m wè yo mete ladan. Anlè a la, sa atire atansyon mwen. Epi, m di bon, kite m fè yon ti videyo. E de sa pou m ka montre nou, pou nou ka wè. M konnen les super branchés de J'aime Haïti ki an Frans, ki Kanada, ki Etazini, ki aletranje, ki nan dyaspora, anfèt. An gwo, ki nan dyaspora, yo abitye ak tip de bagay konsa. Oubyen Ayisyen ki Ayiti tou ki vwayaje, yo abitye ak tip de bagay konsa. Men yon Ayisyen ki Ayiti, ki poko vwayaje, petèt se nan televizyon oubyen sou entènèt la, l ap wè jan de bagay sa yo. Oubyen li gendwa poko janm dekouvri yon jan de bagay konsa tou, m pa konnen. Se sa k fè mwen menm, m pran swen, epi pou m ka fè ti videyo sa a. Alò, mwen fè ti videyo a, se pou m ka montre nou, pou n ka wè e kòman sa ye. Sa n ap gade la, sa se yon parking. Yon parking de yon biznis, medam e mesye. Nou wè li, yon parking de yon biznis. Alò, nou kapab wè parking nan. Gade byen, n ap wè li. Machin yo, epi gade parking nan. Parking nan toutotou, m kwè lòt bò a tou, se parking. Epi sa n ap gade la, ki an vè, ki lòt bò nèt la la, sa ki an vè a, kite m fè zoom, sa, se yon parking li, yon parking de 2 etaj, m kwè. Anba nèt, machin, o milye gen machin, epi anlè nèt gen machin tou, medam e mesye. Nou kapab wè machin yo anlè nèt. Men sa m ap montre nou. La, nou kapab wè machin yo la. Vwala. Se de sa m ap pale. Se sa m vle montre nou. Alò, nou konnen se J'aime Haïti. La chaîne du love, anpil love. Pa bliye ti videyo sa, pataje li pou anpil moun kapab wè li. Si nou mande m bi videyo a, ide videyo a, vwala, le but se pou n ka montre n kòman peyi sa yo yo menm yo fonksyone. Paske an Ayiti nou sonje sa k te pase. Kòman moun t ap boule machin, medam e mesye. Chak jou se boule machin, estasyon machin, biznis ap boule. Jan de pratik sa yo, m ta vle pou nou ta chanje yo. Se sa le but de vidéo. Se pou ede nou wè nan lòt peyi, pou nou kapab wè nou menm nan lòt peyi ak de grenn zye nou nan lòt peyi. Se pa sa. Sa yo vle montre nou kòm kilti nou an, sa yo vle fè nou kwè kòm kilti nou an, an palan de kraze brize, brile tout sa n genyen, pou n ka vin pi bon, fò n kraze tout sa n genyen. Se pa vre, medam e mesye. Sa a, se pa la bòn pratik. Se pa konsa vre bagay yo fèt, se pa konsa vre yo fonksyone. Alò, se nan ide sa ki fè mwen menm, e mwen fè ti videyo sa, pou m kapab montre nou ke se pa vre, rantre, brile machin moun, kraze vit machin, mete barikad, sa yo vle montre nou an. Yo vle mete nan tèt nou pou fè n kwè se sa pou rantre nan kilti nou. Pa ditou, medam e mesye, sa li p ap ka rantre nan kilti nou, pa kite l rantre. Si l ta kòmanse rantre, retire l. Sa se pa vre. Alò, sa pou n pran kòm kilti, se renmen wè moun, sa moun genyen, renmen wè bèl bagay. Sa pou n manifeste pou yo, se pou n manifeste pou majistra yo, pou yo pran men yo, pou kazèk yo, azèk yo, pou yo pran men yo. Lè m di pran men yo a, pou yo pran men yo nan kesyon lapwòpte. E se sa, anfèt, se lapwòpte, premyè. E pi aprè, lè yon moun posede yon bagay, pa kraze l, paske lè w kraze l, se kòb sa a l a pral oblije retire l pou l achte l ankò. Alò, pa fè sa. M tande tou, gen moun ann Ayiti ki konn ap voye moun al boule biznis moun, al kraze biznis moun, al brile biznis machin lòt moun. Nou te tande Babekyou li menm, li t ap di li. Alò ke Reginald Boulos te voye l al boule yon lòt biznis machin. Alò, medam e mesye, sa yo, yo pa ka rantre nan pratik nou kòm Ayisyen, pa fè yo. Menm si se pou 2 gouden, m konnen jan bagay la ye, ou gen dwa pa ka manje vre, men fè yon lòt bagay plito. Sa yo, se pa pratik pou n fè. Alò, medam e mesye, se te sa la videyo. Se te sa ki t atire atansyon m, ki te fè m fè videyo sa a pou nou. Epi, anpil love, guys. Se Jèm Ayiti, pa bliye abòne a chanèl la. Kòmante videyo m yo epi pataje yo pou anpil moun ka wè yo. Pataje. Pataje yo, medam e mesye, pataje yo. Alò, anpil love. Se Jèm Ayiti, la chaîne du love. À la prochaine. Ciao.